Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a mwen deside pataje yon ti vwayaj ansanm avèk nou sou enèji feminen an ke nou ka remake se dènye tan ke mizik ki sou chanèl YouTube Wamaya a, se sou sa yo pale. Se plis sou enèji feminen mwen chita. Gen moun ki mande m pou ki rezon mwen chita sou enèji feminen an, ki sa l pote tou e tou. Epi m te di bon, m jije li trè trè enpòtan pou m pataje l ansanm avèk nou. Pou m kòmanse, fò mwen di nou tou ke enèji sa, se pa mwen menm ki t al chache l, kòmsi m leve yon bon maten, m di, bon, m al chèche enèji feminen an. Non. Mwen ka di ke se li menm menm ki vini vin jwenn mwen nan moman kote ke vibe la te santi ke mwen menm mwen te nan nesesite a. E se kibò mwen te fè rankont li, se nan dènye vwayaj, m ka di dènye vwayaj chamanik ke mwen te fè tou dènyèman la, e ke mwen te fè fas ansanm avèk enèji feminen sa a. Jan m te di nou lan, se ke enèji an, se li menm, vibe enèji feminen an, se li menm menm ki vin jwenn mwen nan yon moman kote ke m ap travay sou tèt mwen, byen ke m toujou ap travay sou tèt mwen, pou mwen konnen kiyès mwen ye plis, sou fason ke mwen dwe trete tèt mwen, e sou tip de fanm ke mwen vle vini demen. Pandan lontan mwen te toujou an mòd batay. M toujou ap kouri pou yon seri de bagay tou. E m te toujou kwè ke se sèlman lafòs ki egziste lè w bezwen fè yon bagay oubyen resevwa yon bagay kèlkonk. Men lè mwen lese, mwen te vin lese enèji sa enprenye nan mwen menm, mwen te kòmanse ap aprann e mwen te vin wè ke y a pas que ça. Y a pas que fòs rijid lan sèlman, men gen yon fòs dous, yon fòs ki mache avèk kalm, yon fòs ki mache avèk lanmou tou ki egziste. E fòs sa, li chita nan vibe enèji feminen. E mwen ka di ke depi lè mwen lese vibe sa ap gide mwen, mwen vin pi kalm, mwen vin pi prezan, mwen vin pi atantiv ak tèt mwen, mwen koute tèt mwen pi plis e pi byen tou. Mwen vin aprann pran swen tèt mwen plis, pa sèlman sou fizik la, men enteryè kou eksteryè. E mwen kòmanse gade fanm ke mwen ye ansanm avèk yon lòt je. Se poutèt sa, mwen deside pou mwen pataje enèji sa ansanm avèk nou. Mwen deside pataje sa mwen menm mwen aprann, byen ke m poko fin aprann, men m pa pral di ke m ap tann se lè m fin aprann tout bagay m ap pataje ansanm avèk nou, men ti kras pa ti kras n ap vanse. Nan chak etap, n ap vanse ti pa ti pa. Oparavan, lè mwen te konn ap koute, oudimwens m te konn ap tande mo sa enèji feminen, m te konn ap eseye kesyone, men kisa enèji feminen an ye menm oswa? Èske se jis yon tandans sou rezo sosyo yo? Oudimwens, èske se yon bagay mistik ke li ye oubyen èske li pi pwofon ke sa? E jan m te di nou lan, pa rapò avèk vwayaj chamanik ke m te fè pa trè lontan de sela, mwen te vin rantre nan vibe la. E mwen te wè ke se yon bagay ki pi pwofon ke sa. Li kite mistisizm jan moun yo te ka konprann li an. Sa pa gen anyen a wè avèk la maji an swa, etsetera. Non. Se on bagay kòmsi m te ka di ki nan nou menm, ki se nou tou. E lè m di nou, se pa paske se feminen ki fòseman, alò, se pa paske se enèji feminen ki fè ke kòmsi obligatwaman se fanm pou li ye, non. Men li anndan nou, e li trè pwofon, e se yon vibe ke otomatikman yon moun ou kòmanse travay sou li, w ap wè chanjman. Ou menm pou kò w w ap wè chanjman. San twò mize sou sa, kisa enèji feminen an menm li ye? Kisa enèji feminen an ye? Enèji feminen an se yon enèji oswa yon konsèp ke anpil tradisyon ak pratik devlopman pèsonèl dekri kòm yon fòs ki pa depann de sèks. Yo asosye li ak resepsyon, entwisyon, kapasite pou pran swen, prezans, ak fason pou viv ki mete plis aksan sou être. Lè mwen di être, mwen vle pale de egziste, viv moman an, pase sou faire ki se pwodui avèk aji. Kidonk, enèji feminen an se yon fason pou antre an koneksyon, an relasyon avèk tèt ou, avèk lòt moun, avèk lavi. Li souvan asosye ak kalite tankou resepsyon, kreyativite, entwisyon, pran swen, kreyativite, prezans ak adaptabilite. San m pa bliye konpasyon. Men sa pa vle di ke yon moun ou obligatwaman dwe toujou dous oubyen kalm. Se pa sa. Men se yon seri de kalite ki ede moun viv avèk plis ekilib nan lavi li. Mwen di nou deja mèsi paske nou fon ti chita, nou ban m yon ti tan pou nou te kòmanse tande mwen. E m espere ke n ap rete fidèl e ke n ap prezan pou pwochen videyo a, kote ke mwen pral eksplike enpòtans li, èske se fi sèlman ki gen enèji feminen an lakay li, elatriye. M ap antre pi an pwofondè nan sijè a. Donk, mèsi e a la pwochèn!